Kijan w rele? Kijan? Wibs? Ok Wibs. Sa k pase? Kòkou lè nou lapolis, sa k fè n abitrè konsa? Mwen pa ka di w non, lavi m ap chèche. Manje m ap chèche. Lavi manje w ap chache? Chèche manje. Gad kijan w nan menm la, ou soup. Monte motosiklèt ou epi m kase m pa gen pyès. Kounya la ou soup nan menm la. A vle di w nan men ti piti bawon plèn nan la, ou molyas. Abe nou de mo tande frè m. Mèsi wi pou machandiz sa w te pot pou nou an frè m on love. Ankouraje chyen. Ann al gade ansanm. Misye pat ka pa lakay mwen an non, ou pat lakay mwen an? Pale fò, e si w pat lakay mwen an? Nan arestasyon 400 mawozo a ou pat la? E vre? Kijan w rele? Kijan? Wibs? Ok Wibs. Sa k pase? Kòkou lè nou lapolis, sa k fè n abitrè konsa? Mwen pa ka di w non, lavi m ap chèche. Manje m ap chèche. Lavi manje w ap chache? Chèche manje. Gad kijan w nan menm la, ou soup. Monte motosiklèt ou epi m kase m pa gen pyès. Kounya la ou soup nan menm la. A vle di w nan men ti piti bawon plèn nan la, ou molyas. Abe nou de mo tande frè m. Mèsi wi pou machandiz sa w te pot pou nou an frè m on love. M ap eseye gade enfòmasyon sa la, ban m di lapolis sa. Mesye Léon Charles, ou te fè yon ti kout pye nan baz 400 Mawozo, lanmò 100 jou. Mesye sa yo pa chome. Selon enfòmasyon ke m genyen, mesye yo pran on bis avèk 37 moun ladann, yo fouye tout moun yo, epi te gen de lòt machin ke yo pran ankò. Sa vle di mesye mawozo yo, mesye mawozo yo pa chome. Lapolis fè yon ti kout pye, bon, èske m ka rele l simagri? M pa konnen non mwen menm, m pa konnen èske je dois être patient? Men lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Lapolis, je reprends, lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Ok, mesye mawozo yo pa chome. Jan n t ap di ke nou fè arestasyon e gen nèg ki deplase, nèg yo pa chome. Ok? Paske nèg yo deside pran 2 bis, yo pran moun ladan yo, epi kounya yo fouye yo, eksetera. Sa vle di, lanmò 100 jou di lapolis pa ka fè l anyen. M konprann trè mal dènyèman n ale n fon ti operasyon nèg besap yo m gen enpresyon nèg besap yo mwens antrene oubyen nèg militè kòman yo di la se nèg lame de lè lame de lè ki pa menm gen anyen nan men nèg sa yo e zwazo yo ye e zèl yo gen pou yo vole n ale n fè operasyon n arete plizyè nèg nou fizye 3 nèg mouri men mesye ti mesye jere mesye mawozo yo mesye. Ki an fè de komsi nèg mawozo 400 mawozo pase banm bo wout wout malpas la son wout stratejik li ye lapolis poukisa paka gen 2 machin simo oubyen kap fèw monte desann nan. Boukante lapawòl. M pa konnen non mwen. M pral di de bagay la grav wi. E m panse m toujou di sa. Gon pastè depi kèlke tan, misye pale de sa anpil. E n ap ede m wi paske mwen pa se pa ke gen de fwa gen de bagay mwen wè pa egzanp sou rezo m pa m pa twò fò ladann. Pastè k ap bay levanjil de lavi a kòman misye rele ankò? Pastè k avèk 45 lan sou bò kote l la hein? Kòman misye rele ankò? E misye gen yon bagay li di w la peine de mort est divine. La peine de mort est divine. Hein? Misye di la peine de mort est divine. Hein? La peine de mort est divine. Sa vle di gen de bagay, se pastè Claude Louissaint. E pa pastè kòmsi, e pa pastè blòf non. Ok? La peine de mort est divine. Boukanté lapawòl. Sa vle di pa gen blag nan sa. Ok? La peine de mort est divine. E m pral pale de la peine de mort la. Boukanté lapawòl. Nou pral pale de la peine de mort. Pastè Claude Louissaint. Claude Louissaint ke n estime ki se on pastè ekstraòdinè. Je ne le connais pas, men depi kèlke tan m pèmèt tèt mwen, mwen swiv li sou de ti ekstrè nan mesaj li yo ki difize sur Facebook. E li di, e m ap repete, misye di klèman ke la peine de mort est divine. Sa vle di se on akt, se on arete ki soti de Dye. Misye klè sou kesyon sa. E mwen, kèt gen de moun ki di misye al fò, men mwen menm mwen twouve ke misye kòrèk. Kisa k pase? Si yon nonm pa egzanp deside vin lakay ou pou l elimine w, w ap dakò ke ou p ap kite nèg a elimine w. Ou pa ka dakò sa. Ou pa ka dakò yon nèg vin lakay ou epi pou l vin touye w. Si w gen mwayen, kanmenm w ap fiziye nèg a anvan. E misye menm atake sa yo rele kesyon dwa de lòm. Dwa de lòm isit lan se yon mouvman pou fè lajan. Kit se kèlkeswa dwa mouvman òganizasyon dwa moun nan e pou fè lajan. E dayè gen nèg ki rich nan mouvman sa. Yè m te di l gon polisye yo anlve, kidnapè pran l, polisye di w y ap fè kèt, y ap fè maraton pou kapab jwenn libe pou voye lajan bay mesye yo, e pa vre? Depi kèlke tan gon gwoup sitwayen ki deside fè peyi a mal, kit se gwoup mawozo, kit se gwoup je 9, kit se gwoup tout kalite nèg, Gran Ravin, Vilaj, eksetera, je 9 e ale, gon gwoup de nèg ki deside fè peyi a mal. Paske tou senpleman yo gen zam nan men yo epi y ap teworize moun, oubyen gwoup Bèlè eksetera ap teworize moun. Sosyete a kanpe l ap gade yo tou. Paske kèlkepa sosyete a di w yo menm yo peye lapolis pou lapolis fè sa. Li pa senp konsa pou di te ou remèt lapolis li. Jodi a m panse gon gwo kanpay ki pou fèt pou n di finalman afè mouvman gang sa a nèg k ap pran pòz ba yo fò n fè l. Kite m raple nou, m toujou di l sa, nous sommes dans les années 1993, 94, oubyen un tout petit peu plus tard, oubyen 1997, 98. Gen yon zòn ke m abite ladan l, dayè se la m fè adolesans mwen, yo rele l Bèten. Zòn sa a se anndan seksyon kominal, anndan onzyèm seksyon kominal Kafou, Rivyè Fwad. Te gen yon mouvman de gang ame, de nèg ti bandi k ap monte. Moun yo bò lakay yo deside monte brigad. E yo di ke yo pa nan afè mouvman bandi, afè nèg a zam k ap vin bay pwoblèm, k ap vin vòlè afè moun. Otomatikman yo monte estrikti a epi kèlkeswa ti vòlè k gen nan zòn nan, yo debranche l. Debranche a vle di egzakteman sa l vle di a. Pa al chache konprann yon lòt jan. Yo debranche l. Ki vin fè ke yon sèten tan, yon moun ki kite, ki fèmen boutik ou, se paske, m pa konnen, paske ou pa vle moun wè sa k anndan an. J'ai bien dit, hein? E pa paske ou pa vle moun pran sa k anndan, non. Se paske ou pa vle moun wè sa k anndan. Men lontan, Ayisyen an te di tèt li, monchè, Ayiti a e pou mwen, li fò m fè yon jan pou ke mwen ede. Men tèlman gen de moun ki viktim, lè yo rele y al bay enfòmasyon nan de komisarya, gen moun ki di yo al bay enfòmasyon nan komisarya, pandan y ap soti a yo wè moun bandi al pale de li a ap antre nan komisarya. E gen de chèf de gang ki klèman di w ke gen de polisye k ap travay avè yo. Yo di l. Jodi a nou nan yon sitiyasyon difisil. Èske finalman n ap kite nèg yo erije yo kòm chèf pou yo fè sa yo vle oubyen nou menm tou nan òganizasyon sivil lan, nan kominote an, n ap regwoupe nou pou ke nou di tèt nou gen de bagay ki p ap rive? Chak fwa yo kidnape yon medsen, ou wè medsen pran lari eksetera. Yo kidnape yon pwofesè, yo pran lari. Kidnape yon avoka, avoka parèy li pran lari. Chak grenn moun nan yon sektè kèlkonk yo kidnape, epi ou wè gen de moun ki pran mouv lari, bloke lari eksetera. O final, èske se lari n ap bloke oubyen Nou pral, nou ap fè yon mouvman pou n al chache moun nan kote yo, kote yo pran ransone l la. Kòmsi m byen konprann, yo pran yon nèg Gran Ravin, 200 000 moun deside al chache moun nan Gran Ravin, epi kounye a la, nèg Gran Ravin yo pral touye nou toule 200 000 la. Nèg 400 mawozo yo pran 2 moun, epi, men, se vre ke Tout moun di gen lapolis, gen, men nou pa t konsa lontan. Gen yon mouvman yo te rele lontan pèp souvren. Ou wè afè pèp souvren an? Talè, m pa konnen non, paske la m gen yon pwoblèm de kominikasyon. 37 11 87 34. Èske m gen yon moun la k ka eksplike lajenès sa k pèp souvren an? 37 11 87 34. Fò w gen kapasite pou eksplike l wi. Si w pa fèt dan lèzane 40, 50, 60, 70, si w nan moun 80 ou pa pale m de pèp, ou pa konn sa k pèp souvren an. M ap pale w de pèp souvren, se moun de 1940 a 1970 ki ka eksplike ki sa k pèp souvren an. Oke? Ann ale. Bonswa. Alo. Bese volim radyo a, bese volim radyo a, mon frè. Si w pral pale de pèp souvren, fò w pa gen radyo menm ki ouvè devan w nan, men m vle eksplike yon moun kisa yo rele, yo te rele lontan pèp souvren. Oke? Pèp souvren vle di ke le pèp est souverain. Kòmsi pèp la e sèl li kòk chante nan lari. Men, moun ki ka eksplike w li byen, se moun dan lèzane 40. Bon, si w vle remonte dan lèzane 30, oken pwoblèm. Ann ale. Alo, bonswa. Alo. Kòman w ye? Nou la, nou la, Guerrier. Ki laj ou? Mwen menm, m ap Pèp souvren an se yon mouvman. Ki laj ou? Ki laj ou? Sa, se woulo konpresè. Ki laj ou? M gen 63 zan. Ok. Ou se moun ki mye plase pou eksplike moun yo sa k pèp. Ki sa k pèp souvren an? Pèp souvren an se tout kote nan peyi a. Yo mete ansanm, yo te rele li woulo konpresè. Sou Daniel Fiyole. Ok. Lè te gon bagay ki pa mache, Bèlè, Senmaten, tout desann Channmas, epi y al opere, yo pran sa pou yo pran, epi repo. Se konsa l te ye, te gon inite nan sosyete a. Ok. Men pèp souvren an, pèp sou. Paske mwen se sou Bèlè m fèt. Ok. Pèp souvren an, pèp souvren an se yon bagay solid. Lè pa egzanp w al tonbe nan men pèp souvren, monchè, se, se, ou pa gen anyen ou ka fè ankò. Pa gen anyen, se, pa gen anyen ou pè. Paske se tout moun leve, yo mache. Yo mache, epi yo, e tout zòn nèt fè solidarite, epi yo rantre kote pou yo rantre a, pou y al fè sa y ap fè a. E se te yon bagay konsa wi, te fèt, te rive Vilbrun Guillaume. W ap pale de, w ap pale de prezidan Vilbrun Guillaume Sam? Wi, Vilbrun Guillaume Sam. Se konsa. Pase fò m di sa, mwen menm papa m te viv bagay sa yo, li esplike m, li fè listwa avè m. Li esplike m, li di, pèp souvren antre nan palè, y al pran misye, epi yo rache l nan kafou lise Petyon, papa m abite atè a 45 mèt de lise Petyon. Ok. Kòm ou viv Bèlè, ou konn de peryòd. Èske vagabon te konn genyen tout enpòtans sa a, tout pouvwa sa a lontan? Pa t janm gen bagay konsa. Pa t konn gen bagay konsa. Se sa k fè, pase nan yon katye, mwen menm, lè m te gen dizan, yon moun pou w vin ret nan katye a, fò w te gen yon moun wi pou refere w. Depi yo pa konnen w, yo di w, m p ap lwe misye kay, men kounye a se kòb, depi nèg la gen kòb, yo pa bezwen konnen, se lajan, epi demen si Dye vle vin kont yo ankò. Se sa k kraze sosyete a, paske nou pa gen sosyete. Nou pa gen sosyete. Depi moun nan jwenn lajan, bon, li pa konn anyen, epi demen si Dye vle, lajan sa bat, li met sou li. Kòman jodi a ou menm w ap viv ke bandi, vòlè, tout kalite moun, kòmsi se yo ki, kòmsi nèg a mèt peyi, kòmsi li pa gen okenn enkyetid, li mache jan l vle, li sikile jan l vle. Kouman sa te konn ye dan le tan? Sa sa k fè sa fèt kounye a la, pase moun yo pa gen pèsonalite. Fò m, fò nou di sa, m ap di yon mo ki fò. Sosyete nou an visye wi, se sa k fè anpil bagay ap rive wi. A wi, depi nèg la gen kòb, li te mèt te vòlè, l bagay, li pa gen pwoblèm. L ap antre nan kenpòt kay li vle, li koze ak kenpòt fi l vle, men lontan, nou te genyen yon sosyete ki te gen diyite. Pase yo pa vann sa, se paran w ki ba ou l. Ou grandi avè l. E sa k fè mwen menm a laj m ye a, gen de bagay m pa gen dwa fè. Paske m pa t leve. Papa m toujou di w, koke ponyèt ou, kote w ka rive, depi w ap fòse, w ap tonbe. Ok, men èske ou menm a 63 zan, ou konn chita avèk de jèn pou w aprann yo kouman Ayiti te ye dan le tan e ke peyi a pa t janm konsa? Èske w fè egzèsis sa a? Awo, tout tan m ap fè sa. Tout tan m ap fè sa. Se sa k fè tout kote m pase, yo toujou renmen pale avè m. M toujou fè sa. Paske mwen menm, papa m te konn pran m, li sòti avè m lè w wè fèt. E tankou w wè 22 me, 18 me, la, li mache avè m, li di, ban m al montre w. Nan tout lekòl nasyonal, se la moun ki soti an pwovens, sou Divalye, yo vini avèk yo. Ou konprann, yo mete yo, yo desann la, men lè yo vini tou, yo sal lekòl sa tou, aprè se ponpye yo k al netwaye. Se moun sa yo ou wè ki konn vini nan epòk sa yo. Epi jodi a se pwòp pitit yo ankò k ap vin sal vil la, ki vin fè m ta di w bisantnè lontan. Le dimanch, depi l fè katrè ou wè nèg avèk kabwèt yo ap desann Channmas pral Bisantnè. Leswa lè w ap monte, moun nan machin, li se yon fyète pou li wi si yon moun rete l pou mande l yon woulib. Men kounye a ou ka fè sa? Bon m ap kouri kite machin nan pou ale kounye a. Oh! Oh monchè, ou te gen bagay jèdo ki nan do anbasad amerikèn sa yo rele Plas Itali, monchè. La gon mizik la dlo e mizik la moute epi ou wè dlo a moute mizik la bese lè sa tout moun ale avèk pitit yo madanm yo yo chita yap gade mwen menm m te konn wè koupe kloure te konn desann anba misye te gon yon kamyonèt ki te make kribich yon kamyonèt vè ou wè misye chita avèk madanm li koupe kloure wi paske mwen m se sou bèlè m fèt. Bèlè se ton katye rezidansyèl li ye. Non e la e la m fèt tou mwen menm paske m fèt egzakteman bò bò. Fèt anfas Pèpetyèl. Mwen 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 menm mwen fèt egzat m fèt egzakteman nan lakou Silfa. Mwen mwen fèt mwen fèt nan lakou Silfa sa vle di ke nan lakou bouk Laksòn. Ya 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 Akote rezèvwa a, ou te gen yon mesye ki te rele Andre, m bliye Andre kisa, e misye te la, li te rete, ansyen moun. Wi, de la belle époque. Sou Jean-Claude, nèg konn sòti pou al gade televizyon. Lè sa afè televizyon se te yon liks li te ye. Lè Konkakaf la ap fèt isi, se la w al gade. E nan zòn sou Bèlè, te gon ti pòs, gon ti pòs la ki te la. Te gon ti kaporal ki rele Zepon, on grimo, cheve mawon. Misye pa t bezwen anyen non, avè bout baton li. Depi yon vakabon ap fè pwoblèm, yo rele Zepon. L al pran w kote w ye a, epi se fini. Wi, paske jodi a, vakabon pran le desi, men lontan, vakabon te toujou nan kache. Mèsi anpil, mèsi anpil, a byento. Fò m di w yon dènye bagay. Afè chèf seksyon w wè yo detwi a, sa se youn nan koz yo tou wi. Ki pote non Derline Kernan, 26 lane, ki pèdi lavi li lakay li apre l te fin resevwa 6 kout kouto nan men fiyanse li, ki se yon Jakmelyen ki konnen sou non Lesly. Ebyen fiyanse an ki ba li 2 kout kouto nan tete goch li epi 4 kout kouto nan bra dwat, nan bra goch li dizon. Ebyen jij sipleyan Miragwàn nan nou vle pale de mèt Me Tony Sauveur akonpanye avèk grefye li Renauld Laporte ki te fè konsta kò demwazèl sa epi remèt li bay antrepriz fineray Puissant Morgue Privé nan Miragwàn pou fè rès swit nesesè yo. Nou pa konnen kisa k ap pase mesye yo se dènye jou mesye yo fè respè nou sispann fè krim sou medam yo paske se manman nou se sè nou se madanm nou nou bezwen yo sispann fè krim sou yo si nou pa ka ret avè yo kite yo pa bezwen touye yo. Nou pa fè pale anpil ann al kite w gade.